Pèp ayisyen kòman nou ye? Se kandida pa nou an, se Tonton Degode, zanmi pa nou. Jodi a se yon gran plezi pou mwen. M panse se premye diskou m pral gen chans pou m bay pèp ayisyen an apre nou te fin vote Tonton Degode kòm prezidan peyi a. Dakò? M panse diskou sa se yon diskou k ap itil nasyon anpil. M ap swete w abòne avèk chanèl Tonton Degode a epi pa bliye tou asiste diskou sa jous nan fen. Pèp ayisyen kòman nou ye? Jodi a la se yon gran jou pou mwen pou ke m pase la. N ap gade la n ap wè drapo Ayiti a, li nan do mwen la. Se avèk yon gran plèzi pou ke mwen vin fè ti dyalòg sa avè nou la pou m remèsye nou pou chak grenn vòt pèp ayisyen an te ban mwen. Jounen jodi a, mwen eli kòm prezidan, ebyen, ofisyèl peyi Dayiti. Se yon gran jwa pou mwen, se yon gran kontantman paske être candidat à la présidence, se yon bagay sakre, se yon bagay sakre. Se ke mwen pa t janm konnen si m ta ka rive prezidan peyi Dayiti. Men gras rendue à Dieu, gras avèk pèp ayisyen an tou, sipò nou, sipò dyaspora a, konprann, sipò moun k ap viv ann Ayiti yo, sipò dyaspora k ap viv nan Kanada, k ap viv nan Chili, nan Brezil, se nou gras a Dye ki vote mwen, e jodi a mwen kapab di ke mwen devni prezidan peyi Dayiti. Mezanmi, mwen vin fè yon senp diskou, mwen konnen se yon diskou pèp ayisyen ap tann nan men mwen, sa fè kèk jou. Se yon diskou m panse ki trè enpòtan pou pèp ayisyen an. Pa bliye, Desalin, li te pran libète peyi sa a avèk fraz sa a ki trè enpòtan ki di, L'union fait la force. L'union fait la force, se ke lè nou ini nou, nou kapab bay rezilta. Lè nou ini nou, nou kapab fè pwogrè. Lè nou ini nou, nou kapab ale pi devan. Lè nou ini nou, li pa gen posiblite pou nou fè bak. Lè nou ini nou, gade, menm si ènmi an vini pou yo ta kraze nou, men avèk fòs inyon sa a, nou kapab chanbade tout lòt sistèm ki ta renmen fè nou fè bak. M ap di nou sa, premye bagay ke m konstate, pwoblèm Ayiti se Ayisyen l ye. Gen anpil moun k apral di m yo pa dakò avèk mwen. E mwen di nou sa tou, se yon gran plezi pou mwen. Se yon gran plezi pou mwen. Pèp ayisyen, mwen remèsye nou anpil, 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 anpil. Paske si m la, se nou k mete m la. Se sa k fè tou, depi nan kanpay mwen, mwen pa t bay pèp la manti, m pa t vin di pèp la m ap plante bannann, m pa t vin di pèp la ke m pral fè wout anlè, m pa t di pèp la ke m pral ba yo diri, m pral ba yo pwa, m pral ba yo lwil. Men mwen te di pèp la, pèp ayisyen, vizyon Tonton Degode kòm kandida a la prezidans, se chanje eskanp figi peyi a. Se chanje eskanp figi Ayiti. Retire vye Ayiti lèd sa a, ba nou yon bèl Ayiti apre 5 an. Paske lè m vwayaje nan lòt peyi yo, m wè kote moun respekte moun. Lè m vwayaje nan lòt peyi yo, mwen wè kòman lòt nasyon yo viv men dan la men. Lè m vwayaje nan lòt peyi yo, mwen wè kòman lè pèp la. itilize yon pwodui, yo pa pran fatra a yo lage l nan lari, men pito yo chache yon poubèl, yo jete l. Ebyen, se pou sèt rezon, m ap di nou sa trè byen, mwen gen yon grenn, mwen gen yon grenn misyon. Misyon pa m nan se chanje Ayiti. Misyon pa m nan se devlope Ayiti. Ki pwojè nou genyen nan 6 mwa, nan premye 6 mwa manda Tonton Degode a, ki pwojè ke nou genyen? Premye pwojè ke nou genyen, nou konnen yon peyi ki ap viv nan ensekirite, pa gen posiblite pou peyi sa a ale vè lavan. Se yonn nan rezon ki pèmèt ke premye pwojè ke Tonton Degode l ap debloke bidjè pou li, l ap debloke bidjè pou li, se ranfòse polis nasyonal peyi a pou ke peyi a kapab genyen sekirite ladan l. Peyi a bezwen sekirite. Peyi a gen twòp bandi legal ladan l. Sa vle di anndan pwojè sa a, nou pral itilize estrateji dezameman. Konprann? Nou pral itilize dezameman. Si yon moun gen zam ilegal nan men w, ou gen 2 opsyon. 2 opsyon sa yo se chache renmèt leta zam sa k nan men w lan, osinon ou al nan simityè pi bonè. Sa se objektif gouvènman pa m lan. Se remèt lapolis zam ki nan men w lan, osinon ou ale nan simityè pi bonè. Nou pa ta swete pèsòn mouri. Nou tout se Ayisyen. Nou pa vle vyolans. Men n ap di w, li trè enpòtan pou remèt lapolis zam ki nan men w lan. Dezyèm pwojè ke nou genyen anndan premye 6 mwa manda Tonton Degode a, se itilize yon sistèm irigasyon nan lokalite ki pa gen dlo yo. Mwen wè prezidan Jovenel Moïse te kòmanse ak yon pwojè konsa. Sitou nan Latibonit, sitou nan seksyon kominal yo. Si m ap site, m ap pran, m ka pran sitou premye seksyon Pontamaren, zòn Kayon, zòn Souvnans, Opoto, Basen Desous, misye t ap fè travay sa. Ebyen, pwojè Tonton Degode kòm nouvo prezidan peyi Dayiti, pwojè sa pral kontinye. Menm si lapli pa ta tonbe, ebyen, plantè yo, peyizan yo, y ap gen aksè, y ap gen posiblite, y ap genyen ebyen, yon fason pou ke yo kapab wouze jaden yo. Pa bliye m ap di nou, yon peyi pa ka mache san agrikilti. Menm jan yon peyi pa ka mache san edikasyon. Sa a, li trè klè. E m klè sou sa, e m ap di nou ke m ap aksantye m sou sitiyasyon sa yo. Paske nan twou Ayiti ye la a, pèp la bezwen premye bagay se sekirite, dezyèm bagay pèp la bezwen manje. Sa vle di fòk nou aji vit. Se sa k fè mwen bezwen chita avèk minis agrikilti a pou m mande minis lan ki pwojè ki te deja fèt deja pou ke nou akonpanye agrikiltè yo, pou ke nou bay moun sa yo, ebyen, mwayen pou ke moun sa yo travay. Nou konnen Peyizan yo, se wou a yo gen nan men yo. Nou konnen peyizan yo, yo pa gen gwo bagay nan men yo. Se sa k fè, nou pral fè tout sa k depann de nou nan gouvènman pa m nan, pou ke nou depanse lajan, pou ke nou debloke bidjè, pou ke nou achte de machin agrikòl, pou ke nou voye nan Latibonit, pou ke peyi a kapab pwodui diri, pitimi, mayi, bannann, tout lòt danre yo, tout lòt aliman nou panse ki nesesè pou ke pitit peyi a jwenn manje pou yo manje. Nou pa bezwen pran bato pou n al mouri nan lanmè. Nou pa bezwen nan pase anba fil fè pou n al nan Repiblik Dominikèn. Sa se yon gwo imilyasyon l ye. Twazyèm bagay ke gouvènman pa m nan gen kòm pwojè anndan grenn premye 6 mwa, premye 6 mwa manda pa m nan. Si yon moun, kèlkeswa se etranje ou ye, m pa bezwen konn si w te ameriken, m pa bezwen si w te kanadyen, m pa bezwen konn si w te fransè, m pa bezwen si w te soti Bahamas, m pa bezwen konn si w te dominiken, m pa bezwen konnen si w te sot Latiki, m pa bezwen konnen si w te sot Lawousi. Bon, menm si se prezidan Poutine, m ap di nou sa. Fòk ou gen viza pou rantre sou ti bout tè papa Desalin nan. Menm jan Repiblik Dominikèn, li mande koulye a fòk nou rantre nan peyi l la legal. Ayiti tou pa savann.